Kris la! Sa se Kris la m ap rele la kounye a la. Taye banda. Bonswa, bonjou, mesye Kris. Ou sou Maten Deba la? Ou sou Maten Deba la, pawòl la se ba ou li ye la jodi a la. E ki altènativ, kisa n pwopoze? Paske se nou ki chèf peyi a la, mesye. Ann ale. Ezayi, bonswa, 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 Maten Deba. Ah, bon bagay, bon bagay. Bon, m ba w klòch la, men klòch la. Louko, kòman w ye la? Ah, Louko fon ti deplase, Josué Lexidor, Pierre Martin Tatout. Pawòl la se pou nou li ye jodi a la. Ouvè kò nou, ouvè kò nou. E eksplike egzakteman bay popilasyon an. E gen de bandi avèk kravat, gen de bandi avèk kravat, èske w konprann sa, ki pwopoze pa gen zam nan men yo, poutan se gwo bandi yo ye. Egzakteman, kisa n pwopoze nan moman la pou peyi a debloke? E nèg sa yo t fè nou pi mal nan peyi a, bandi a kravat sa yo tounen pouvwa. Se yo kap vòlè kòb peyi a epi tou yo pa janm fè anyen pou peyi a. Ok. Peyi a pa gen lopital, li pa gen lekòl, li pa gen lwazi, li pa gen anyen, epi nèg yo ap vòlè kòb al sere. Nou pa negosye jistis pou Jovenel non. Ok. Jistis pou prezidan Jovenel nou pa negosye sa. Jistis pou Jovenel. Ebyen nou menm bò kote pa nou, nou avèk zam nap fonksyone e te gon goumen ant ti nèg Tibwa ak nèg Gran Ravin, m wè nou fon kanpe plat epi m gade m wè peyi e Matisan moun Kafou sòti Kafou, moun Gran Sid la sòti epi tout bagay ap byen fonksyone, donk sa vle di se nou ki chèf. Dènyèman la nou te bloke pou 3 jou, m wè 3 jou bloke, tout bagay paralize, m wè nou annik debloke, Men tout bagay ap mache. Donk sa vle di nou k chèf. E di m non, e ki altènativ? Sa n pwopoze? Ezaki, moman an goumen geto a geto a li pa favorab pou nou paske se nou k toujou ap soufri. Ok. Nou gen pwoblèm sosyal ekonomik lan, e pa nou k pou t ap goumen antre nou. Nou sipoze goumen kont nèg pouvwa sa yo paske se yo menm ki pran pouvwa a depi 30 an ki pa janm regle anyen pou lajenès. Ok. E jounen jodi a, nou dwe fon sèl pou n kanpe, pou n batay kont nèg sa yo paske avni peyi a se nou menm li ye. Ok. Paske fòk nou kanpe goumen, si n pa kanpe goumen, moun k ap vin dèyè yo ap pi mal ke nou. Ok. Paske nèg sa yo menm pa gen anyen k serye y ap fè. Ou ka imajine w la ou wè menm nèg ki t ap fè peyi lòk yo kraze peyi a kounye a se yo menm ki vle pran pouvwa a pou y al detwi. Pou y al pran pòs, pou timoun kontinye pa ka al lekòl, moun kontinye pa ka manje. Ok. Se sa yo. M ap mande moun anndan katye popilè, mesye katye popilè, ann fè on sèl. Ann fè on sèl pou n fè on batay e pou Ayiti chanje. Paske gen anpil dyaspora ki gen 20, 30, 30 an deyò ki ta renmen antre vin viv lan peyi yo, vin fè biznis. Men akoz de pwoblèm ensekirite a, yo pa ka antre. M ap mande nèg geto, ann fè on sèl pou n bay Ayiti yon chans. Paske Ayiti bezwen chans sa. Paske nou bezwen moun antre anndan peyi a pou vin envesti. Se sa. Si pa peyi a pa gen moun k ap envesti, li p ap fè yon pa. Kòrèk. E dyaspora yo tou, nou bezwen entegre nan pouvwa a paske jan prezidan Jovenel te di a, yon nouvo konstitisyon ap bon pou nou. Ok. Fòk nou batay pou tou sa yo. E nou gen fòs. E si tout nèg geto met ansanm, y ap fè yon mèvèy. E sa m toujou ap rele menm. Si nèg geto met ansanm, y ap fè yon mèvèy. Klòch pou Krisla. N ap fè yon mèvèy. Si w ta gen yon dènye mo ou t ap. Alò, anvan l ale. Anvan w ale, wi. Alò, gen anpil moun ki repwoche E dènye mo m ap di, pèp ayisyen. Talè, talè. E Krisla, e Josué Lexidor, e gon kesyon pou l poze w avan dènye mo a. Alò, gen moun ki kapab repwoche nou ke pawòl nou li pa an adekwasyon avèk aksyon nou. Paske gen kesyon kidnaping nan ki ap vrèman, ki se yon kansè pou peyi an. Lòske n ap envite de moun vini envesti nan peyi an, alòske gen kidnaping, y ap kidnape 5, 6, 7 moun pa jou. Èske nan yon peyi konsa nou kapab, yon moun ki gen lajan l kapab vin envesti ladan l? Epi nou di n ap goumen pou n ta libere peyi an, men moun k ap kidnape yo, se de moun de la klas mwayèn, menm klas avè m, menm klas avè w, se nou menm, se yo menm ankò k ap kidnape. Donk se fanmi ayisyèn nan k ap apovri. Èske n ka pale la de yon revolisyon oubyen yon batay? Si n ap batay, fò n kapab chache alye nou. E m panse si w ap swiv mwen, e w ap konnen Krisla pa lan kidnaping. Krisla pa lan vòlè, l pa lan kidnaping. E nou toujou di yon peyi pa janm pa ka devlope avèk kidnaping. E yon peyi p ap janm ka devlope ak kidnaping. Ou konn sa fè jodi a m pa deside pou m ap di sesi se lòt bò de moun. E m pa vle fwase ankenn moun. Men m ap preche moun k ap fè kidnaping yo sispann. Ann fè yon lòt batay anndan peyi a. E paske malere malerèz sa yo se pa yo ki ta dwe ap soufri. E moun ki gen pouvwa, moun ki gen lajan yo, yo gen machin blende yo pa janm ka kidnape yo. Men m ap di sispann, sispann, ann Sa w di a se yon gwo bagay ou di la wi. Moun ki gen lajan yo, yo pa janm kidnape yo vre. Yo pa janm kidnape yo. Moun ki gen blende yo pa janm kidnape yo vre. Moun ki nan pouvwa yo pa janm kidnape yo vre. Yo pa janm kidnape yo. Ann bay peyi a yon chans pase si nou fè yon batay e pou mas la m panse n ap benefisye l. Moun k ap vin dèyè ap benefisye l, gen anpil moun k ap benefisye l. Se sa nou bezwen jodi a. Nou pa bezwen kidnapin nan peyi a. Nou pa bezwen zak ensekirite nan peyi a. Ann met tèt ansanm pou n batay kont moun sa yo. Paske peyi a la l gen 20 tan, 30 tan l kanpe. Mwen menm depi m piti m fèt m jwenn peyi a konsa. Men kounye a la pitit pa nou yo k ap grandi yo, èske n ap asepte pou yo leve menm jan an? Menm jan nou te leve a? Fòk nou bay peyi yon chans. E sa m toujou ap mande. Ok, e yon dènye mo? Dènye mo m ap di pèp ayisyen, reveye nou. Reveye nou paske nou gen lontan n ap dòmi. Reveye nou. Paske yon pèp ki rete ap tann tout sa yo ba li l pran l, l ap toujou viv lan kras, lan malsite. Paske yon pèp la pou l revandike tout sa ki pa bon yo. Depi w ap wè gen lòt peyi yo mete yon santim sou kous yon machin pèp la leve kanpe. Alevwa nou menm nou soufri grangou, nou lan kras, nou sal, nou pa ka manje. Nou pa ka manje epi tou nou rete la n ap dòmi. E m ap di yon gwo kout chapo pou moun Matisan yo ki lan sant lan, Kafou a, ki lan mache Fantama a, ki toupatou k ap soufri, m ap di nou kouraj. Kouraj e m ap mande jistis avèk reparasyon pou yo. Paske fòk moun Matisan yo pitit yo al lekòl, fòk lekòl Matisan ouvè, fòk lekòl Fantama a ouvè. E Leta, si lekòl Fantama a pa ouvè, lekòl Matisan pa ouvè, e zòn nan ap paralize nèt. Nou p ap kite moun yo ki lan sant la pou pitit yo pa ka lekòl, pou lòt moun pral lekòl. Donk sa se yon mesaj. Sa vle di ke si lekòl la pral ouvè la, lekòl la pral ouvè le 21 la, e lendi pwochen, si moun Matisan pa ka al lekòl. Si moun Matisan pa ka al lekòl, moun Fantama pa ka al lekòl, moun nan sant yo, moun nan mache yo t gon pakèt timoun avè yo pa ka al lekòl, lekòl ap paralize sou tout blòk la. Paske yo se moun tou, yo se moun, yo te lakay yo, yo ap viv byen. E gon pwoblèm ki pase, fòk Leta pran responsablite l. Dayè gon valè kòb ki debloke la. Pou 3 depatman, leta pa fè anyen, m wè moun yo toujou ap plenyen. M ap tande nouvèl, m tande moun yo toujou ap plenyen. Leta, PM, PM Ariel, nou mande depa w, nou pa pou w anndan peyi a. Fòk ou ale, fò w al reponn kesyon sa w t ap di a Badio lan telefòn a katrè di maten apre lanmò prezidan Jovenel Moïse. N ap batay jiskobou. PM ou p ap ka rete, ou p ap ka rete, n ap batay avè w jiskobou. N ap di pèp ayisyen, met tèt ansanm, linyon fè lafòs. Ok. Mèsi Krisla. E ou si ou ta ka fè m jwenn nimewo Ti Lapli oubyen ta fè Ti Lapli rele m la, oubyen Izo, oubyen bout Izo, oubyen Manno, paske jodi a la pawòl la, pawòl la maten deba se pou nou l ye. Mèsi anpil. M ap eseye moun pou l eseye di nèg sa paske m pa gen nimewo. M ap eseye non moun. Dakò. Anfòm.